Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Kòman aktivite yo? Nou gen lontan nou pa wè, se vre m toujou lage ti videyo pou nou konprann. E pou nou rete enfòme de tout sa, sitou mwen menm m ap fè. M vle nou rete enfòme. Men sa k ap pase nan peyi nou, konprann, defwa yon moun di w pa pale, paske ou santi pawòl ou p ap itil anyen, defwa w di ou p ap reyaji, men lè w ap gade sa k ap pase, epi ou wè ou pa ka rete san, antanke yon Ayisyen, menm ke w di w p ap pale, men bagay la fè w mal anndan. Donk, ou oblije pale. Paske pou w ap presire tèt ou, pou yon bagay ap fè w mal, ou pa ka di l, ou di w p ap pale, e nan sans sa a, pito ou pale. Refleksyon m t ap fè pandan kèk jou, paske nou konnen peyi nou gen pwoblèm sa fè kèk jou, depi w wè yon moun, ekonomikman palan, ou pa ka reponn avèk pwoblèm ou, ou pa ka rezoud pwoblèm ou ekonomikman palan, se moun k ap rezoud li pou ou oubyen se moun k ap ba w lamen, ou nan pwoblèm. Ou nan pwoblèm sou plizyè sans. Paske depi se moun k ap rezoud pwoblèm ou pou ou, oubyen ekonomikman palan, se moun k ap ede w, donk, moun sa a defwa, li toujou anvi pase w lòd. E nou toujou tande, ki moun k ap finanse, se li ki ap kòmande. E sitou nan fanmi nou, nan fanmi nou, nou menm, nou menm Ayiti, le pli souvan, sa k pi piti a, depi se li k ap travay, se li k pi gran, paske se li k ap pase lòd nan kay la. Nan laj, se vre se pa li k pi gran, men depi se li k ap travay, desizyon yo, se li k ap pran yo, paske se li k ap travay. Konprann? Moun k ap travay la, nan fanmi ayisyèn nan, se li k pi gran. E, defwa se pa moun sa ki gen pi bèl refleksyon an, non. Se pa moun sa ki, defwa, konn gen rezon, non. Men se li k ap travay. Depi w p ap travay, ou pa ka reponn avèk pwoblèm ekonomik ou yo, se sou titèl yon moun ou ye oubyen se yon moun w ap tann. Si yo rele chan ou pa reponn, konnen ou pa konn non. Sa k fè m di sa, e la preuve en est grande, se paske n ap wè, e peyi nou, dènyèman, CARICOM fè yon reyinyon, nou kapab wè ke yo pa envite Ayiti. Yo pran tout desizyon yo, yo pa envite Ayiti, e se yo k ap dikte nou sa pou n fè. Se dikte n ap pran. Sa k fè sa? Paske nou pa ka itil tèt nou anyen. Pwoblèm nou yo, se de yo nou depann pou nou fè yo. Imajine w, bagay la grav, menm eleksyon pou pèp la chwazi yon moun, oubyen n ap gade nou wè premye minis lan, li tonbe, misye pa t ap regle anyen ditou, nou wè nan kisa Ayiti tonbe, Ayiti fè bak, oubyen Ayiti se bak sèlman l ap fè. Nou wè, menm pou yo chwazi yon konsèy prezidansyèl, se CARICOM k ap di, men sa k pou fèt, ak sa k pou pa fèt. Donk, e notab nou yo, oubyen dirijan nou yo, yo pa gen anyen pou wè, yo pa ka deside anyen, se tann y ap tann CARICOM oubyen Nasyonzini di, dikte yo sa pou yo fè. Donk, sa vin fè ke nou pa granmoun. E depi w pa granmoun, ou pa ka deside. Depi w pa ka reponn avèk pwoblèm ekonomik nou yo, ou pa ka deside. Sa vle, gen de bagay, se pa kòb nou pa genyen, non. Se pa mwayen nou pa genyen. Men dirijan nou yo, yo piye. Dirijan nou yo, yo sabote peyi a. Donk, sitou pou moun ki ap regle afè kourant sa yo, e nan jou sa yo. Paske yo konnen yo la pou yon ti tan, yo p ap fè anpil tan. Donk, y ap pwofite ramase, paske yo la pou yon moman. Nou konnen se dènye tan peyi a, se moun sa yo sèlman nou konnen, se moun sa yo sèlman ki dirije l, moun ki vini pou yon kout dire. Nou konnen aprè Jovenel sa k te pase, bagay grav ki te pase, m pa bezwen m pa bezwen di ki sa k te pase a. Depi aprè sa, se afè kouran k ap regle. E nou konnen depi se bagay sa k ap regle, moun ki la yo, yo la pou yon kout dire. E moun ki la pou yon kout dire toujou ap bat pou l gentan tire pwofi pou ti tan l vin fè a. Anyen pa regle anyen pou li. E se sa k fè, nou wè peyi a tonbe nan sa l ye la. Mezanmi, se pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kapab sòti anba grif moun sa yo. Sou titèl moun sa yo, anba zèl moun sa yo. Paske toutotan nou pa ka vole a pwòp zèl nou, sa vle di nou gen pwoblèm. Depi w pa ka vole a pwòp zèl ou, kòman w pral fè chache manje? Antanke yon zwazo, si w pa ka vole pou w sòti de yon lye a yon lòt, oubyen pou w al chache yon bagay pou w manje, donk ou sanse pa itil anyen. E peyi a ap degingole, e sa fè l mal. Menm ke w deyò oubyen w anndan, prèske w ap soufri, n ap soufri menm jan. Se vre nou kapab di, e moun ki anndan, nou kapab di anndan peyi yo, y ap soufri paske yo kite kay yo, y ale yon lòt kote, paske gen de seri de moun se notab yo te nan zòn nan, yo gen 50 an. Imajine w gen 50 an nan yon zòn, se la w leve, se la w grandi, d'un jour à l'autre, bandi anvayi, li di w pou kite zòn sa. Ou al yon lòt kote, yo fè w kite l ankò. Donk, defwa, ou al an pwovens, men ou tèlman gen tan, swa ou pa t al an pwovens, oubyen ou sanse pa gen gran fanmi ankò, sanse se mizè w al pase. Lè w rive, kounye a ou pral eseye adapte w, ou prèske pa ka fè anyen. Paske kounye a, andeyò ou prèske pa gen anyen, paske tout moun ki te andeyò yo, yo tout te moute lavil. Kounye a la, lè w ale, se kèk grenn ki rete. E lè w ale, se imilyasyon ou pral pran. Paske, imajine w, si w pa t voye, si w pa t voye anyen, si w achte yon ti, yon bèt lòt bò a, e depi yo pa wè w, gen de moun depi yo pa wè w konn afè w, afè w, afè w bon. Yo pa t bezwen konn ki mizè w t ap pase nan Pòtoprens non. Afè w bon. Donk, nou wè pwoblèm nan, se pa yon sèl moun ki genyen l, kit ou anndan peyi a, kit ou deyò peyi a, bagay la frape w. Donk, sa nou menm ki la a nou dwe fè, se konsyans pou nou pran. Konsyans de eta nou, konprann? Dirijan sa k moun ki pase deja, imilyasyon nou pran deja nan men Sendomeng, lè w wè kòman moun Madan Sara nou yo konn ki lè y ap pran imilyasyon. Y ap jete machandiz yo, bat yo, mete yo deyò, pitit yo yon bò, y al pran timoun yo menm lekòl. Sa se, m kapab di sa se gras a dirijan nou yo ki fè bagay sa yo ap rive nou. Nou wè pèp la li menm, li pa t manje pwa, jan yo di a, e li k ap bay lapire a. Konprann? Sa k ap fèt la la, se pa pèp la, se politisyen nou yo ki fè bagay sa yo ap rive. Men kiyès k ap peye bagay, k ap peye konsekans sa ke politisyen nou yo, yo te seme a, se pèp la k ap rekòlte sa politisyen nou yo te seme. Donk, mezanmi, an nou pran konsyans pou nou wè si n ap pran pwòp desizyon pa nou. Pou nou wè kilè n ap ka pran pwòp desizyon pa nou, n ap deside pou peyi a. E lè n ava pran, n ava kapab pou n pran pwòp desizyon pa nou, nou p ap tann caricom k ap di men kiyès ki ta dwe nan CP a, oubyen konsèy prezidansyèl la, men kiyès ki pa ta dwe ladan l. Lè sa, se nou k ap di, daprè lwa, men kiyès, daprè lwa, men kiyès ki elijib pou tèl pòs, daprè lwa, men kiyès ki elijib pou tèl pòs. Depi nou ka pran sa, pran desten nou an men, la, n a va di nou gen yon peyi. Men sinon, se sou lòt moun n ap konfye ki pou pran desizyon pou nou. Bon, podyab, se pa fòt nou, paske nou tèlman, nou tèlman lèse ale, nou tèlman mete vant nou sou moun. Donk, nou vin bliye si nou se moun, nou vin bliye si nou kapab deside, nou vin bliye si nou kapab panse. Sa vin fè ke nou pa ka pran desizyon. Ann met tèt nou ansanm, paske Ayiti gon chans toujou, paske gen moun ki ladann. Piske gen moun nou kapab panse pou nou sòti nan sitiyasyon de kriz la. Piske se moun nou ye, nou kapab panse paske nou gen sa nan nou menm. Nou kapab panse, ann panse pou nou retire tèt nou, pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Donk, mwen menm m ta renmen ale nan lanmè, al benyen, men nou wè bagay sa yo gaspiye ap gaspiye, paske pa gen moun ki ka al ladan yo. M ta renmen ale, lòt moun ankò ta renmen ale, al distrè w, a ti mwayen nan men w, ale. Se vre mwen m pa renmen kanaval, men gen moun ki renmen l, son plezi li ye, gen moun ki renmen l, donk gen moun ki ta renmen ale chak ane. Men nou wè, sa fè plizyè ane, e moun yo prive de aktivite sa yo pa ka ale, tan dòt aktivite ankò, moun yo prive, yo pa ka ale. Sa vin fè ke ekonomikman palan, peyi a bese, paske depi moun pa rantre, depi touris pa rantre, pa gen aktivite, pa gen kòb, moun ki te la pa fonksyone. Donk, nou gen pwoblèm sou tout fòm. Ann eseye met tèt nou ansanm, nou kapab rezoud pwoblèm nou. Donk, mèsi dèske ou t ap swiv de kòmansman jiska lafen. N ap wè nan lòt videyo. M renmen nou anpil, m renmen peyi m. Ayiti se pou nou tout li ye. Ann nou pote kole pou nou kapab chanje. Mèsi tout moun.